Cheri, m ale. W ale, cheri? Ok, cheri. Bòn jounen travay. Mèsi, bebe. Ok. Yeah, papa. Pitit gason m, kòm m ap di w, gen plizyè fwa ou kwense m, w ap poze m kesyon. Verite a, m ka ba ou l jodi a. Si w wè non w ka rive sou kay la jodi a, se pa anyen. Se manman w, ou konnen l te jèn, bèl fanm. Li twonpe m avèk on nèg. Lè l twonpe m ak nèg la, li deja konnen pral gen divòs. L ap ranje kò l kòmsi ke pou n vann kay, 50 pou li, 50 pou mwen. Mwen menm entelijan ke m ye, lè m fin kenbe l ak nèg la, m pran pòz m mouri poul mwen, epi m fout chanje kay la retire l sou non mwen, mete l sou non w. Mòdèfòkè a panse ke li menm li ta pral byen pase. Epi lè l soti nan maryaj, li pa soti ak anyen. Li soti ak de men l, de pye l. Men rezon ki fè ke non w sou kay sa a. Papa, monchè, m kontan chwa w fè a. Men on lòt bò papa, m renmen w se vre, men m pap kite w ap rele manman m motherfucker menn. Pitit gason m, se yon bagay ki te pase. Men sa l fè a e bagay motherfucker l ye wi. Non men w repete l ankò papa. Ou wè fanm, se pou kenbe yo toujou nan manch. Ou pa konn kilè y ap ba w on kou. Kòm mwen di w ankò, m pa t vle pèdi mwen menm, depi l fin fè aksyon sa a, m di fò m pran men m pou m sou men m. Kay la al sou non w, Fò w konn kisa w ap fè, kijan w ap fè l tou, pa kite kenpòt moun vin antre nan lavi w pansan ke l ka detwi w. Ya, m dakò sa w di a, e m pran konsèy la tou. Monchè mèsi anpil papa. Papa, w ap fin fè manje a jodi a papa, jodi a ou k ap fin fè manje a wi. Pa gen pwoblèm, ou konnen m fò nan sa. Enben mwen, ban m al fin klin, oke? Oke. Oke. Oke piti. Oh cheri, ou bliye yon bagay bebe? Non cheri, m pa bliye anyen non. M jis pa ka kontinye fè bagay sa ankò. Oh, ou pa ka travay ankò? Sa k pase? Kijan nou pral fè peye bil yo? Kijan nou pral manje? Kijan tout bagay sa yo pral fè fèt? E pa di m di w m pa ka travay ankò non cheri. M pa ka pretann ke m gen travay chak jou lè ke m pa gen travay. Men sa k pase? Depi semèn dènyè a ofis la voye m ale cheri. Oh! Mezanmi, nou pa menm gen papye nan peyi an, e tps nou genyen, kisa nou pral fè? Kijan nou pral viv menm? Ebyen bòs la di tps la fini yo pa renouvle l so yo voye m ale. Chak jou m pat vle ba w strès ou menm avèk Glayna, chak jou m leve m pretann m al travay, m abiye m sòti. Oh mezanmi! Pou nou ka konnen gen yon bagay k ap fèt men m te jis pat vle strese nou men m pa gen travay. Oh! Ebyen, lavi nou tou fini. Non cheri. Lavi nou pa fini paske lavi nou pa depann de travay la. Lavi nou depann de Bondye. So jis rele Glayna pou nou ka priye. Ok. M ap rele Glayna pou nou ka priye. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Notre Seigneur, nou ba w glwa, nou ba w onè ke nou sèl merite. Nou konnen malgre nou pèdi travay, malgre nou pa wè chemen pou nou pase, men nou konnen w konn fè wout nan dezè, w konn fè wout kote pa gen wout. N ap mande w ouvè wout pou fanmi sa a, paske Senyè, zye nou fikse sou ou menm. N ap mande pou konble nou avèk benediksyon, e nou priye w konsa nan non Jezi. Amèn. Amèn. Ofinal, poukisa w ap fè tout diskisyon sa yo? Cheri mwen klè avèk ou, si ou wè moman sa a, mwen pa vrèman gen tan pou ou, se pa fòt mwen. Se paske m vrèman, vrèman, vrèman okipe lakay la ansanm avèk papa m. Why w ap di papa m pa vle relasyon nou? Why? M pa janm pale papa m de ou ankò aprè dènye diskisyon ki te genyen an non. Ou serye? Pou jan w konnen m renmen w pou m ta ba w pinisyon? Pou ki rezon pou m ta ba w pinisyon an? Ok, lè ou di ou pap vin lakay mwen ankò, sa vle di kounye an se ou menm k ap ban m pinisyon, pa vre? Non men ou di ou pap vin lakay mwen ankò, se ke se ou menm k ap ban m pinisyon, cheri. Ok, M pa gen pwoblèm, m konprann tout sa w di. Men, please, ban m yon ti tan. Nan semèn nan, m ap fè tout mwayen posib pou nou rankontre. Se pa fòt mwen, pa bliye lakay mwen, nou gon sèl machin. Sa vle di ke wout pa m ka pa menm wout ansanm avèk papa m. E ou di ou p ap vin lakay la ankò poutèt papa m. Sa vle di ke ban m yon ti tan nan semèn nan, m ap fè tout mwayen posib pou nou ka rankontre. Cheri, please. Ok. Ou pa di m I love you? Enben ok, no problem. Mwen m ap di w li. I love you. You know how much I love you. Ay, ok. Papa m pèdi travay li, m pa ka rete ap priye konsa. Men kisa nou ka fè? Kisa w gen nan men w? Bib la di, Bib la di, menm ke n ap priye fò nou aji, fò n aji. Enben kisa nou pral fè nan ka sa a? M pa konnen, m ap chèche yon moun pou m marye. Pitit mwen. Pou nou ka gen papye. Bon, papa m pa gen papye, ou pa gen papye, m pa gen papye, men ou konnen papa w p ap asepte avèk jan de bagay sa yo. Men papa m ap reziyen l, paske papa m pèdi travay li, nou pa gen papye nan peyi. Papa m oblije reziyen l. M pa ba lòt chwa. Papa w p ap dakò non. Li p ap kontan avèk sa non. Desizyon sa w pran, li p ap dakò l non. Wi men manman, kisa w vle m fè nan ka sa? E sa sèlman m wè m ka fè wi. Pou m chèche yon moun pou m marye, epi lè m fin gen papye pou nou degaje nou nan peyi a, oubyen si se mwen k ap travay apre papye, pou nou ka degaje nou? Deyò a pyeje wi. Ou pa ka pran nenpòt moun pou w marye konsa non. M konnen manman. E chaje scammer deyò a. E ou konnen sa. Men m ap panse sou sa. M ap panse sou sa men m gentan di w se pou m chèche yon moun pou m marye, pou m gen papye. Ok. Prenons le cas de bil yo, kiyès ki pral peye yo kounya? Non m konprann, men nan ka sa tou fò n pran anpil prekosyon tou. Avèk desizyon sa w pral pran. M byen reflechi sou sa m di w la tou manman. M ap reflechi sou sa, men reflechi sou sa m di w la tou. Bonswa. Kòman w ye la vwazin? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Kote m te vini wi silvouplè, m te vin fè yon ti pale ansanm avè w la. Oh ok, ebyen ann pale non, sa k pase? Se trè trè enpòtan. Oh, ou pa envite m antre? Oh, w ap antre? Ebyen, ou mèt antre, pa gen pwoblèm. Mèsi. Men, ann chita. Ann chita. Mèsi. Bon, vwa. Ya. Ou sonje m sot di w konsa se yon bagay ki trè enpòtan m pral pale ansanm avè w. Ya. Pou kòmanse, ou konnen m pa gen papye, manman m pa gen papye, papa m pa gen papye, e ou konn sitiyasyon peyi a deja. Sèvis m t ap mande w, m pa konnen si se yon pwòch ou oubyen ou menm, an pasan vwa, ou gen papye? Oh. Kòman si m gen papye a? Kòm si w ta yon moun tankou m pa gen papye? Pou talè, talè. Sa anpil, m pa konn konbyen w bezwen. Vwa. E pa papye sa yo non. Oh, ki papye w ap di? Papye imigrasyon wi. Non men cheri, yo blan, yo blan, yo senp, sa vle di ou ka met nenpòt sa w vle sou yo, ou ka met bagay imigrasyon, bagay doktè, legliz, tout bagay sou li. Oh vwazen, e pa son, e pa son komedyen w te ye. Lè m di w papye imigrasyon, tankou èske w pa gen rezidans, ou pa sitizen. Oh ok, kounya w ap pale, w ap mande kòmsi si tankou m pa legal, tankou. Nan peyi a. Ok, kounya m konprann. Pou m ta nan peyi a depi tann dat sa pou m pa ta legal. M son sitwayen ameriken. Cheri, kòman ye? Alò, nou la n ap kenbe. Ay, baby. M mache nan tout lari a, chache wè si m ta jwenn yon ti djòb. Ou konnen, pafwa lè moun yo pa gen papye Etazini, pou m jwenn ti djòb ou fè anba tab pou yo peye w, te mèt te dishwasher, kèlkeswa sa l te ye a, menm yon jaden m ta travay. M pa jwenn anyen ditou non cheri. Ou pa jwenn anyen menm ditou? M pa jwenn anyen ditou. Genlè lè yon moun Etazini ou pa gen papye, genlè yon chen Ayiti miyò pase w cheri. Kòman sa? Oh, bon, yon chen Ayiti cheri, li ka pase yon kote jwenn yon zo l souse, men bò isi a m pa jwenn anyen ditou non. Men w konnen peyi isit, li difisil pou jwenn papye. Pran pasyans. N ap w ap jwenn kanmenm. Men cheri, kote w prale ou fre konsa? Nan makèt la m prale wi. M pral achte, m pral achte de twa bagay la m fè ti manje pou pitit la wi. Oh! Cheri, ou pral nan makèt pou w bèl konsa? Ah, ou konnen, m pa ka soti nenpòt jan. Ah, genlè m ap tou ale avè w. Ah ben, ann ale non. M tou ale cheri. Ok. Ok. Enben vwa. M pa konnen si se yon moun w ap tcheke pou mwen oubyen si se ou menm. M ap peye wi, m pa gen pwoblèm non. Pou ta fè afè avè m epi pou m ta jere bagay papye yo. Ok. Men sa m vle konprann. Ou bezwen pou m marye avè w, pou m kapab ba w rezidans pou legal, pou w ka travay ou menm avèk fanmi w. Wi, pou m fè tout sa yo wi. Vwa, M konnen w sou katye a kèk tan vre men, men pou m fè sa pou ou l ap koute w 25 000 dola. 25 000 dola vwazen? Ah, m ap chèche yon fason m jwenn 15 000 lan. Ah non, m p ap desann pi ba ke 20. Se 20 k ap dènye pri a, 20 000 k ap dènye pri a paske bagay sa gen anpil pwosesis ladan yo, e se 20 000 la. Mezanmi vwazen, enben ok m pa gen pwoblèm. Kòm ou mande m 20 000, m ap chèche yon fason pou m ba w 10 000 k ap premye pati a epi lè bagay la fin jere m ap ba w lòt pati a. Yeah, w ap ban m 10 000 an premye, epi jou nou pral nan entèvyou a w ap ban m 10 000. M pa gen pwoblèm vwa. Enben, vwa pa gen pwoblèm e bon, si w sou sa, tounen kote m, fè m konnen epi n ap konnen kilè sa ap kòmanse. Wi, m pral pale ansanm avèk manman m lè m rive epi aprè sa m ap di w. Konn bagay sa pa pale a moun tou? Non, m konnen wi vwa. M ta pral di w sa wi. Piga w pale l ansanm avèk moun, men mwen menm m ap mete manman m okouran de sa. Enben, pale avèk manman w epi m ap jere nou. Lè nou sou katye a, m pa wè nou move moun. M ap jere nou. E Ayisyen avèk Ayisyen, m ap jere nou. Enben ok vwa. Enben ok vwa, m pral soti wi. Mèsi wi. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi. Yeah. Depi lontan, ou pa janm lage m, ou toujou ap sipòte m. E jan m te di w la, m pèdi travay la akoz de papye m ki fini. M ap bezwen pou kapab mennen m kote yon avoka pou m kapab wè si m te ka regle papye yo. Ok, dakò. Ou bezwen pou m mennen w kote yon avoka? Wi. Ou gen lajan? Ah, monchè, pou di w laverite, m ta pral kote avoka, e pa lafwa wi, frè m. Pa lafwa m pral. Pa lafwa? Depi 200 000 an, bagay sa a pa alamòd ankò non. Bagay lafwa. Konsa k pase pou yon avoka, premyèman, ou bezwen yon konsiltasyon. Apre sa, si l ka tande w, s on lòt lajan. Ebyen, monchè Edi, pou te di vrè, travay la voye m ale pa t vrèman gwo ekonomi, men m chache travay toupatou m pa ka jwenn. W ap chache travay ou pa ka jwenn? M ap chache, bon, m di w m chache nan jaden, m chache nan restoran, si m te jwenn pou m bale, menm chyen si m te jwenn benyen, m t ap fè l, men tout kote m chache, li pa abouti a anyen. Ok, m raple ou konn kondwi trè byen. Wi, depi Ayiti yon bon chofè m ye. M konnen sa. Wi. Kot ti machin ou an, li toujou la? Wi, machin mwen toujou la wi. Ebyen, m gen djòb pou ou. E vre di? Ah, monchè. Monchè, e Bondye ki voye w la, monchè. Oh! Monchè. Ou gen djòb pou mwen, Edi? M gen djòb pou ou. Waw. Sa m vle di w. Monchè, m apresye sa menm. Paske yon bagay m ap chache anlè, m jwenn li atè, monchè. M kontan sa. Bon. Ki djòb li ye? S on djòb, on delivery li ye. Men Edi, pou vle m delivre fournitures, m pa gen truck. Ou pa bezwen truck pou sa, monchè. Depi w gen yon ti machin, ou kapab fè delivery. Men ti machin mwen pa ka delivre fournitures, monchè. Ah, monchè. Se pa fournitures ou pral delivre. Oh, ok. Dakò? Se yon malèt ou pral bay yon moun, lè fini ou vire do w ale, w ap fè 250 goud. 250 goud, e di Ayiti m ye la? 2500 dola. Kisa w di m? Aprè 3 delivery, tout ti pwoblèm ou rezoud. Jis al delivre yon malèt? Delivre yon malèt sèlman. Men e di an patan, kisa k nan malèt sa? Zanmi, W ap delivre yon malèt, y ap ba w, lè w tounen m ap ba w 2500 dola, sa sèlman. Men Edi, m pa ka pral delivre yon malèt pou m pa konn sa k ladan l, Edi. Poukisa w ensiste w bezwen konn sa k ladan l pou fè? Bon, Edi, m pa vle met tèt mwen nan pwoblèm. Ok, dakò. M konnen ilèvrè ke m pa gen travay, m pa gen kòb. Ok, ou pale twòp, ok, dakò. Ti poul blanch. Kisa w di m, Edi? Ti poul blanch w ap delivre. So, Edi, ou wè drug dealer make nan figi m? Manman. Pitit mwen. Kòman w ye la? Mwen byen wi. Kote w soti la menm? Avan tou kot papa m? Papa w te la, li fè yon ti deplase. Men nou t al fè makèt, m gentan fè manje, nou vin la n ap chèche w nou pa wè w. Ou sonje bagay nou te pale a? Wi, m sonje sa. Men m jwenn moun nan wi, ki pou jere sa ansanm avè m. Men s on moun ke w konnen? Wi. E ti vwazen an wi. Li pa rete twò lwen nou la. Bon, e si l ap fè l pou ou menm? Kote w ap jwenn kòb pou w peye l? Oh manman, e kay nou gen Ayiti a? Men piga w di papa m sa non. Men w konnen papa w p ap dakò bagay sa non. M konnen manman, men pito nou jere sa an sekrè, lè papa m konnen l konnen. Men w konnen tout sa w genyen ou genyen l nèt, ou pa ka defèt sa ke w genyen deja. Bon, nan moman an la e bezwen nou bezwen. E sakrifis pou nou fè pou nou jere yon lòt bagay. So sa k pi enpòtan se gen papye a. M panse n ap vann kay la epi m peye l pou l jere pa bay papye yo ansanm avè m epi apre sa m pa konnen n a achte yon lòt tè. Dakò, m p ap di l sa, li p ap okouran de sa. Wi. Alò n ap fè sa nou de, ou pa bezwen di papa, met papa m okouran de anyen. Epi pou nou wè kijan n ap ka jere sa. Paske manman twòp pwoblèm, twòp pwoblèm. M pa di dwòg non, m di w ap delivre ti poul blanch. Monchè Eddy, monchè m panse w te renmen m wi, nan sitiyasyon sa m ye la, kounye a w bezwen m al nan pwoblèm pou yo menm depòte yo ka depòte m wi Eddy. Ah nan, nan Eddy, ou konnen se yon sèvitè Bondye m ye, e w vin ofri m m al delivre dwòg. Ebyen, fè legliz la ba ou kòb, ba ou papye. Sa m dwe di w menn. Eddy m ap oblije ale menn. Ah. Mèsi pou ofè a men fò m dekline l, m p ap ka aksepte l. Kòm ou prale, m konnen w trè byen, ou prale trè, monchè, m ap ba w 300 dola sa pou ou ka fè gaz. 300 dola m fè gaz Eddy? Wi. Sa k pase? Li twò piti? M p ap menm touche l paske kòb ki nan men m lan kòb dwòg li ye. Kòb dwòg? Moutre m kote ou wè dwòg ekri sou li. Èske gen si linèt ou ak pwòp a? Retire linèt la pou mwen pou wè. Pou wè si ou wè dwòg ekri sou lajan sa a. Chè oo. Eddy, m panse ou te vle ede m wi. Mèsi tande. Mèsi pou ofè a men fò m dekline l. Se pa fòt ou non. Se pastè a k ap. Gade kabinèt ou. Gade tenten an. M ta fout yon sèl boulèt nan tèt. W ap try pou ede li, li menm l ap pale tenten. Lajan, mwen menm lajan sa, m pè dwòg make sou li. E fini, li pa konn ki plizyè lajan dwòg li manje isit non. Si l te konnen ki valè dwòg, lè fini sa k pi rèd la, li pa konn anyen ki pi rèd non. Lè w pase w al nan yon famasi, sa l make, drug store, sa w pran se pa dwòg? Se o. Ti vwazin nan. Ki rete nan dezyèm avni an. Ti bèl tifi ki gen ti dèyè pikèt la. Alèz. Manman l jòn tankou bè a. Ok. Anben, li vin pwopoze m yon bèl dil la. W ap renmen l wi. Pale avè m ki dil? Monchè, ou konnen yo pa gen papye. Kounye a, manzè vin mande m, mwen menm oubyen yon moun pwòch mwen si m jwenn yon moun ki ka marye avèk li pou ba l papye, ba l sa l ap peye moun nan, 20 000 dola wi. Pa mal. Bèl afè. Bèl afè menm. W ap pran afè a? Monchè, m ap pran l wi pase lè l vin la papa l gon ti. Non, non, m konn bout ou. Si w ap pran l, si w ap pran l, sa vle di fò w fè m bon nan manman an tou. Non men, manman marye menn. Ki malpwòpte w ap vin di la? E pa marye a m bezwen non, e manman m bezwen plimen an m di w. Ki te mele m rete marye, gad on zen. Epitou, epitou fò w kòmanse pale ak manzè tou. Depi ke w ap fè l tou, sa w vwal abite avèk yo, mwen m ka antre tou nan kay la, ò li vin abite la. Paske bagay sa gen danje ladan l. Lè w fin marye ak moun nan kounya la, y ap swiv tout bagay, fò l abite menm kote avèk ou, fò nou gen kanè bank ansanm. Ou konprann? Nòmalman, si l ka ba w 20 000 dola, gen ti bagay. Li gen ti mouvman nan men l. Enben, n ap pran kòb la tou wi. N ap pran l. Men lè l ap vin la, m wè kou se te jòn wi papa. Ebyen bon, gade bon m di w, e pa egare nou ye, m di w manman an kounye a la fò m tcheke, paske m wè manman an. Manman ka difisil, ou konnen l toujou a nèg la. Kisa? L avèk nèg la, men gen, tande moun yo pa gen papye. Si l bezwen papye, mwen menm m ap fon jan m ba li papye tou. Gade pwoblèm la, li di m manman l gentan marye. Gason m, jere dosye a byen. Ou tande m? Jere dosye a, paske m wè manman an, imajine w fanm jòn konsa. Manman kapab wi. Li kapab wi. L ap pran anpil kle kou tap. Yeah, monchè, e m voye l al reflechi, l al pale a manman li. Kounye a mwen menm sa m gen pou m fè, lè l tounen kote m, kou l fin ban m premye vèsman an, mwen m ap ba l yon premye vèsman mwen menm. Non, e pa m nan. E pa m nan. Papa, e sèl li menm pou ta manje, papa, pase manman, si manman di vit, ok, n ap gade pou n wè. Kòmsi sèl li menm pou nou ta manje? Wi, non, li menm l ap pa w, ou fò m ladan l tou, men manman m bezwen mwen menm. Manman ou bezwen? Manman, gade avan m al nan frijidè a, m ap benyen yon pen, m mande bè a ak dam nan kisa k pi bèl. Ay! Li jèn vre. Ebyen men sa n ap fè. Kou manzè vin la, m pa ka kouri sou li konsa, ou konnen fò m rete yon ti jan pwofesyonèl, fò m rete yon ti jan klase. Fin pran kòb la anvan. M ap fin pran kòb la. Paske si w al mande l bagay sa avan kòb la, l andwa pa menm. Li ka tcheke yon lòt moun. Yeah, ok. M ap tcheke sa. Ou vivan, wi. Ah, pa vivan, e pa kote m pran. Ou vivan. E menm dèyè nan kay sa. Ou fin pale, wi. Depi w vin la, m wè figi w on jan, on jan, kè w pa kontan. Sa k pase? Ah, cheri w p ap believe. Ou p ap believe, m sot kote Di lòt bò a, paske se te di m li ka mennen m nan avoka. Ki te ka ede m pou, ou konn bay papye pou mwen sa m te ka fè pou m jwenn yon travay. Cheri w p ap believe sa Edi, Edi di m li gen travay, m kontan mwen menm kiyè m ap chèche m pa jwenn. Edi di l ap ban m yon travay, Edi e dwòg wi, l byen mal delivre cheri. Kisa w di m la a? Wi. Jan m wè Edi la li nan bagay sa yo? Edi nan vann dwòg. Edi vle bay, epi li di m konsa chak valiz m delivre, 2500 dola l ap ban mwen. Oh! Yep. Men kisa w ap fè menm? Oh, monchè, se yon sèvitè Bondye m ye, m pa ka al nan delivre dwòg. Yeah, m pa kont ou non. Yeah, mwen di, m di misye non. Epi, li pi angran ankò lè m ap vire, se nan li 300 dola ban mwen. Kot 300 dola jere? Kote l? Oh, ou te bezwen l? Oh. Men cheri, se yon kòb. Nou pa gen anyen anndan la non, anndan blanch wi. Se yon kòb dwòg li ye cheri, m pa pran l. Ah cheri, ou pa janm pa fè erè sa yo. An se yon erè l ye, ou menm ou t ap pran l? Ah men, èske w wè dwòg make nan lajan an? Èske w wè l make nan lajan? Ou wè l ekri dwòg ladan l? Ou menm k ap pale konsa cheri. Cheri nou dan le bezwen nan moman la, nou bezwen kòb. Ou pa gen travay. Frijidè a blanch, menm mwen pa gen anyen m ap fè mwen menm. Hein, kisa m ap fè? M p ap fè anyen. Menm si n ap soufri, n ap soufri a dignite. M pa pral manje ni lajan dwòg, ni nan vann dwòg, ok. Ah monchè, ou fè yon gwo erè la wi. An pran sa tou cheri. Ay. Waw. M te gentan di w m ap pote kòb la pou ou. So, m vini ansanm avèk li la, men m vini avèk mwatye. Kòm ou te gentan di m, lè nou prale nan entèvyou nou, m a ba w rès la. M vini avèk 10 000 la. Ok, sa vle di ou pote 10 000 won. Wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Pou m te ka ba w. Ok. Yeah. Bon, m pa rekontwole l non. Non, ou di li 10 000. Wi, li 10 000. Enben, e. Ok, kòm etan done ou bay premye vèsman, e sa nou gen pou nou fè, demen si Dye ve, n ap pran randevou, nou prale nan kot la, nou pral dèyè, nou pral mete yon randevou, epi pou nou ka konnen ki lè n ap fè maryaj la nan kot la. Mèsi anpil wi. Ou pa konn kisa w fè pou mwen la, ou pa konn kisa w ap fè pou mwen la. Mèsi Bondye ap beni w, Bondye ap kontinye beni w. Oh, Bondye beni m. Bondye beni m. Non, ou pa gen pwoblèm non. Jan m di w. Papa, m devan, m devan wi. Bon, sa e papa m la, w ap tou wè l. Se fiti pitit fi mwen. Kòman w ye? Ou konnen papi biznis. Ah, m konn sa. Wi. Kòman manman w ye? Manman m anfòm wi, gras Bondye. Ah, ou pa bezwen di m manman w anfòm, m wè manman w anfòm. Wi. Papa m toujou ap swiv manman w. M di w sa, ou wè timoun sa, e timoun serye. Wi, non e ben sa k fè n fè bagay la pou li. Li kenbe mo l. Se kòb la l pote pou mwen la. Li pote 10 000, li pote mwatye. Wi, e toujou konsa. Li pote mwatye. E toujou konsa, men m te di w sa, m pa konn si w pale avè l. Fò w pale avè l. Yeah, m ap pale avè l pou pwosesis yo. Li gen bagay m di li. Katye a, se sòv la l jwenn ou, ou vin jwenn li, nou gen pou nou fè ti sòti ansanm, paske bagay sa yo, ou konnen, e pa jwèt yo ye. E pa jwèt. Ou menm tou, ou pa gen mennaj, ou pa gen nèg k ap veye w, k ap bay. Li pi bon toujou, papa. Wi, paske lè sa n ap ka fè prèv yo pi fasil. Wi, paske gen moun nan lè l gen lòt moun ni moun nan ap fè jalouzi l ap bay. Si w ka depanse lajan pou fè gen de seri de bagay yo fò w ka fè yo. Yeah, fò, wi. Tankou lè l di w prèv yo, sa di bagay pou nou pote nan imigrasyon, pou y ap mande nou prèv, ou konprann? Gen ti foto pou fè avèk moun nan. Bèl ti foto. Ti sòti, ti manje nan bouch, bagay sa yo. Wi. Fò bagay, fò w prè tou wi, paske m wè w ti moun. Li pa gen pwoblèm, li son moun, jan m ap gade l la, ou konnen l bezwen bagay la, li nan gwo sikonstans. Wi. Enben, li ban nou kòb la. M te fè yon bagay konsa ak yon dam, frè mwen, mwen menm, sou wè fi a, li konn ap bo m, li kouvri tout bouch mwen ak bouch li. Se fò fè bagay yo. Wi, fò nou gen ti prèv nou. Fò nou gen prèv. Enben, m ap fè yon devan. Enben, pa gen pwoblèm non, papa. Enben, oke. Se yon plezi, demwazèl. Pa gen pwoblèm non, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, cheri. Wi. Enben, kòm ou gentan ban nou kòb la, n ap pran randevou demen si Dye ve, tande. Enben, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil wi. Non, Bondye beni w. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Salye manmi mwen, tande. Oke, m ap fè sa wi. Bondye beni w. M ale wi. Dakò. Ou menm tou. Lajan m sot pote ba mesye a la wi. Ok. Bon, pandan m sot pote lajan an ba li la, li tou ban m randevou demen si Dye ve pou n al nan kot la pou n al pran randevou maryaj. Bon. Pou maryaj la. Pitit fi m, èske s on bon moun li ye? Ah, bon, wi manman m ka di w s on bon moun. Paske m wè a papa l jodi a. Papa l mande m pou ou wi. E vre? Oh oh. Papa l mande m pou ou. Ebyen, m rankontre a papa l jodi a. Ok, m ta swete tout bagay fèt byen, pase an byen. Wi, mwen menm tou. M ta swete sa. Wi, cheri. N ap swiv. N ap tann. Wi. Ou konnen nou pa ka prese nan vi a. Nou pa ka prese. Cheri ban m di w, nou fè twòp diskisyon. Jodi a m pa rele w pou diskisyon. Cheri nou gen katran ansanm. M pa gen lòt moun, ou pa gen lòt moun. M konnen w renmen m anpil e w konnen m renmen w tou. M santi se distans lan ki k ap ba nou pwoblèm konsa cheri ki fè toutan nou nan diskisyon e w konnen papa w pa gen bèl lè avè m. Bon, ok. Mwen santi pou. Kounya sa k pase cheri? Mwen jis santi m prè kounya pou nou marye cheri. Katran depi nou ansanm, menm katran sa depi nou fiyanse cheri. Se distans k ap plede mete nou nan pwoblèm konsa cheri. Fòk nou gade. Mwen menm mwen prè cheri, mwen prè. Nan mwa yo la se pou nou degaje nou pou nou marye. Maryaj baby?